B-I-V, baby. Tankou yon solèy ki t ap klere sou tèt mòn nan. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap swiv ribrik Ti Koze Mondyal Qatar 2022 tou chanpyon an. E pa bliye, moun ki nan mikwo a pou sèvi w jodi an se Darvens Saint-Surin. E an labsans de kolaboratè nou Denilson ki ta dwe avèk nou. E se mwen menm k ap kenbe pandan tout moman ke misye rive prezan nan estidyo ak nou. Se yon plezi pou m avèk nou jodi an. E nou pral pale de spò, nou pral pale de mondyal, e dabitid, paske objektif show a se sa li ye. E n salye tout moun ki deja abò emisyon an. N ap salye tout sponsò nou yo ki toujou avèk nou. Le cas de Fensel Électronique, Profil Artiste 509. E m ap salye tou e la famille Saint-Surin an gwo, la famille Vendredi, la famille Vendredi, onè respè. E bon, m ta dwe pran yon ti kout poz dabitid avan nou menm nou demare avèk show a. Men avan m pran poz lan, m ap di ou menm ki fèk retwouve nou sou chanèl lan, abòne, pataje videyo nou yo, kòmante, epi like, se sa ki ap pèmèt ke travay lan li avanse pi devan. Pa bliye, Darvens nan mikwo pou sèvi w jodi an, n ap pran yon kout poz, n ap tounen. Mwen te monte, ba w yon love san rejè. Aprè 7 mwen te konte, mwen met kò m san regrè. Toujou byen sape, gad on fanm, ba w love pou pa chape. Te pran tan m, e si pye m ta glise, m konn bela oh oh, yeah, bela oh oh. Siwo, yeah, m pa kwè m ka kenbe, ann ale, pa parye. Avè w pou m ale, pa gen pwoblèm, se ti gita pou m ale lakay pou m ale. Nan yon dezè, lè m santi m swaf, fè m yon ti dlo pou m ale. Nou retounen aprè poz lan. Pa bliye jodi an se samdi, samdi ki pote yon dat le 12 novanm 2022. E Darvens Saint-Surin nan mikwo a pou sèvi w. Jodi an nou pral pale de spò, nou pale de mondyal e nou salye tout moun ki deja avèk nou. N ap demare avèk enfòmasyon yo ki pral voye nou dirèkteman nan kontinite e enfo ke nou t ap pataje yè ki te gen rapò avèk e de palmarès estatistik de mondyal e soti 1930 pou rive 2022 sila. Ann al wè jwè ki pi jèn ki ranpòte koup di mond, li pa 2, li pa 3 ke Pelé. Pelé ki t ap jwe pou le Brezil, li te ranpòte mondyal, se te a 17 an e 249 jou. E Pelé ki te genyen mondyal sa, se te an 1958. Jwè ki pi aje ki ranpòte mondyal, pratikman se Dinozòf, li pa 2, Dinozòf se yon Italyen, li genyen 40 an, e li te genyen 40 an alepòk, e 133 jou, li te ranpòte mondyal lan, se te an 1982. Jwè ki pi jèn ki ranpòte mondyal, se Pelé, brezilyen an, ki ranpòte l a 17 an e 249 jou. Yon mondyal ke Brezil te ranpòte an 1958, je kwa se te premye edisyon ke Brezil ta pral pran. Wi, m ka di l konsa. Men se pa premye edisyon mondyal ki te òganize. Men se te premye edisyon ke Brezil li ta pral pran an 1958 avèk Pelé, 17 an e 249 jou. Dinozòf italyen an, li te pran l a 40 an e 133 jou an 1982, se te jwè ki pi aje ki ranpòte koup di mond. An nou al wè e lòt enfòmasyon ki pral voye nou nan kisa? Nou pral wè e jwè ki jwe plis match nan afè koup di mond. Pou nou kòmanse, n ap pale de Lothar Matthäus, misye se yon alman ki te jwe 25 match, Miroslav Klose alman ki jwe 24 match, Paolo Maldini italyen ki jwe 23 match, Diego. Diego Armando Maradona, Ajanten ki jwe 21 match, e te genyen Zmuda Ladislav ki se yon Polonè ki te jwe 21 match, te gen Uwe Seeler, Alman ki te jwe 21 match, e Bastian Schweinsteiger ki se yon Alman ki te jwe 20 match tou. Philipp Lahm, Alman ki jwe 20 match, majorite mesye nou wè ki jwe plis match nan afè koup di mond, se Alman yo ye. Te genyen Javier Aliendo Mascherano ki se yon Ajanten ki jwe 20 match, e te genyen Grzegorz Lato ki se yon Polonè ki jwe 20 match. Cafu te jwe 20 match pou Brezil tou, e te genyen Berti Vogts ki se yon Alman ki te jwe 19 match, poukwa pa Karl-Heinz Rummenigge ki se yon Alman ki te jwe 19 match tou, e poutan Per Mertesacker ki se yon Alman ki te jwe 19 match, Wolfgang te jwe 19 match tou ki se yon Alman, Ronaldo Luis Nazario da Lima te jwe 19 match, epi te gen Franz Beckenbauer, Alman ki te jwe 18 match, Carlos Dunga ki te jwe 18 match pou Brezil tou. Dunga, a raple ke non sèlman li te jwè Brezil e antrenè Brezil, e te gen Claudio Taffarel ki te jwe pou Brezil 18 match, e Sepp Maier ki se yon Alman ki te jwe 18 match, Thomas Berthold ki te jwe 18 match se pou Lalmay ankò, e te genyen Gaetano Scirea ki se yon Italyen ki te jwe 18 match, Antonio Cabrini ki se yon Italyen ki te jwe 18 match tou, Mario Kempes ki te jwe 18 match pou Larjantin e Fabio Cannavaro ki te jwe 18 match se pou ekip Itali an. Si m pale de jwè ki jwe plis match nan afè mondyal, ebyen ann al wè jwè ki patisipe plis fwa nan afè mondyal, e gen Lothar Matthaus ki se yon Alman ki jwe 5 mondyal nan ane 1982, 86, 90, 94 ak 98, e te genyen Antonio Carbajal ki se yon Meksiken ki jwe 5 mondyal, 1950, 1954, 1958, 62 ak 66, e genyen Gianluigi Buffon, Italyen ki jwe 5 mondyal, e ki se te nan ane 1998, 2002, 2006, 2010 ak 2014. Te genyen Rafael Marquez, ki se yon Meksiken ki te jwe 5 mondyal, 2002, 2006, 2010, 2014 ak 2018. E te gen Castillo brezilyen an ki te jwe 4 mondyal, se te an 1950, 54, 58 ak 62. E te gen Nilton Santos ki se yon brezilyen tou ki te jwe 4 match e 4 mondyal, padon, se te an 1950, 1954, 58 ak 62. Te gen Djalma Santos ki se yon brezilyen ankò ki te jwe 4 mondyal, se te an 1954, 58, 62 ak 66. E nou te jwenn Pelé ki te jwe 4 mondyal tou, 58, 62, 66 ak 70. Karl-Heinz Schnellinger ki se yon Alman ki te jwe 4 mondyal tou, se te an 1958, 1962, 1966 ak 1970. E te gen Bobby Charlton ki se yon Anglè ki te jwe 4 mondyal an 1958, 62, 66 ak 70. E n te jwenn Uwe Seeler ki se yon Alman ki te jwe 4 mondyal an 1958, 1962, 66 ak 70. Nou te jwenn Lev Yashin ki te jwe 4 mondyal tou kòm etan gadyen. Se te an 1958, 1962, 1966 ak 1970. Nou ta pral jwenn ankò Ladislav Zmuda e ki se yon Polonè ki te jwe 4 mondyal an 1974, 1978 ak 1982. e l ta pral fin jwe e katriyèm mondyal lan, se te an 1986. E te gen e Gianni Rivera ki se yon Italyen ki te jwe 4 mondyal an 1962, 1966, 1970 ak 1974. Te genyen Pedro Rocha ki se yon Irigweyen ki te jwe 4 mondyal, se te an 1962, 66, 70 ak 74. Te gen Diego Armando Maradona ki se yon Ajanten ki te jwe 4 mondyal an 1982, 86, 90 ak 94. Te gen Giuseppe Bergomi ki se yon Italyen ki te jwe 4 mondyal tou an 1982, 86, 90 ak 98. E te gen Andoni Zubizarreta ki se yon Espanyòl ki te jwe 4 mondyal, se te an 1986, 1990, 1994 ak 1998. Te gen Enzo Scifo ki se yon Bèlj ki te jwe 4 mondyal tou, se te an 1986, 1990, 94 ak 98 e te genyen Franky Van der Elst ki se yon Bèlj ki te jwe 4 mondyal an 1986, 90, 94 ak 98. Te gen Paolo Maldini ki se yon Italyen ki te jwe 4 mondyal tou. Se te an 1990, 1994, 1998 ak 2002. Te gen Cafu e ki se yon Brezilyen ki te jwe 4 mondyal tou. Se te an 1994, 1998, 2002 ak 2006. Te gen Sami, wi, te gen Sami Al-Jaber ki se yon Arab, li t ap jwe pou Arabi Saoudit ki te jwe 4 mondyal an 1994, 1998, 2002 ak 2006. Te gen Thierry Henry ki se yon Fransè ki te jwe 4 mondyal, se te an 1998, 2002, 2006 ak 2010. Te gen Valon Behrami ki se yon Swis ki te jwe 4 mondyal tou. Se te an 2006, 2010, 2014 ak 2018. Te gen Tim Cahill ki t ap jwe pou Lostrali ki te jwe 4 mondyal. Se te an 2006, 2010, 2014 ak 2018. Te gen Andrés Guardado ki se yon Meksiken ki te jwe 4 mondyal tou, 2006, 2010, 2014 ak 2018. Te gen Andrés Iniesta, Espanyòl sa ki te jwe 4 mondyal, se te an 2006, 2014, e 2006, 2010, 2014 ak 2018. Te gen Javier Alejandro Mascherano ki te jwe 4 mondyal, se te an 2006, 2010, 2014 ak 2018. Lionel Messi, Ajanten, ki jwe 4 mondyal deja, 2006, 2010 ak 2014. Poutan, Messi te jwe an 2018, li pral fè l ankò an 2022 nan peyi Qatar, ki prale pou yon senkyèm fwa pou Lionel Andrés Messi k ap kite klasman li a pou l monte. Gen Mark Milligan ki se yon Ostralyen ki te jwe 4 mondyal tou, se te an 2006, 2010, 2014 ak 2018. Te gen Guillermo Ochoa ki se yon pòtye meksiken ki te jwe 4 mondyal, 2006, 2010, 2014 ak 2018. Gen Pepe Reina, espanyòl ki te jwe 4 mondyal tou, 2006, 2010, 2014 ak 2018. Sergio Ramos, espanyòl ki jwe 4 mondyal, 2006, 2014, 2010, 2014 ak 2018. Sergio Ramos ke yo pa rele pou al jwe mondyal 2022 nan peyi Qatar. Nou pa konnen rezon an. Men se sèl Luis Enrique ki kapab bay rezon ki fè ke Sergio Ramos li pa youn nan jwè ki al jwe mondyal Qatar 2022 a, e poutan Cristiano Ronaldo ki jwe 4 mondyal deja, 2006, 2010, 2014, 2018, e Cristiano ki pral patisipe pou yon senkyèm fwa menm jan ak Lionel Andrés Messi ki pral gen pou jwe mondyal Qatar 2022 a. Fòk nou di maten an Messi rive an Arjantin e pou li ale e prepare avèk ekip li e pou al jwe mondyal 2022 a nan peyi Qatar. N ap kontinye avèk enfòmasyon ki konsène mondyal dan le tan pase. rive nan prezan. E fòk nou di ke gen yon seri, gen yon seri denviziblite, m ka di l konsa, pou gadyen de bi yo. Donk trè souvan se gadyen ki fè plizyè tan e ap jwe men ki pa ankese. E nou te gen Walter Zenga pou Itali, m kwè se te an 90 ki te jwe 517 minit, li pa t janm pran yon grenn gòl. E poutan ta pral genyen tou Peter Shilton ki se yon Anglè ki t ap jwe pou Langletè. Misye te jwe 10 match de 1982 a 1990. Li pa t janm ankese yon grenn gòl. Ta pral genyen Fabien Barthez ki se yon fransè ki te jwe 10 match tou de 1998 a 2006. Li pa t janm pran yon grenn gòl. Antrenè ki patisipe plis fwa nan zafè faz final mondyal, ebyen se yon sèl li ye, se Carlos Alberto Parreira ki patisipe 6 fwa deja de 1982, 90, 94, 98, 2006 ak 2010. Li patisipe avèk 5 peyi diferan, se Koweit, se Arab Ini, Brezil, Arabi Saoudit ak Afrik di Sid. Se 6 patisipasyon deja pou Carlos Alberto Pereira ki se coach ki patisipe plis fwa deja nan zafè mondyal. Si m pale de coach ki patisipe plis fwa deja nan mondyal, men ann al wè coach ki dispite plis faz final konsekitiv. Dabò m di konsekitiv la se souvan sa ki fèt len aprè lòt, se Bora Milutinovic ki se yon coach Yougoslavi. Ok, misye soti nan peyi Yougoslavi, misye se yon Yougoslav pratikman. Li jwe 5 konpetisyon sila konsekitiv. Li jwe an 1986. Ok, jiska 2002. Jiska 2002. Sa vle di si n ap konte, 1986, 90, 94, 98 ak 2002, se 5 faz final konsekitiv ke Bora Milutinovic te jwe avèk 5 peyi diferan. Misye soti nan peyi Yougoslavi. Misye jwe 5 fwa konsekitiv sa yo nan mondyal lan avèk Meksik, Kosta Rika, Etazini, Nijerya ak Lachin se 5 peyi diferan ke misye kotche ale nan mondyal 5 fwa konsekitiv. Ann al wè pi jèn antrenè nan koup di mond. Ebyen nan yon faz final koup di mond, antrenè ki te parèt pi jèn nan, se te Jose Tramutola. Misye se yon Ajanten. Misye te genyen 27 an e 267 jou. Misye se te an 1930. Kanmenm li te patisipe kòm etan antrenè ki te pi jèn ki t ap kotche ekip Ajantin nan an 1930, 27 an e 267 jou. Ann al wè antrenè ki pi aje ki jwe mondyal, ebyen se te Gaston Barro, ki misye se yon fransè. Misye te kanmenm jwe mondyal lan, se te a 70 an e 194 jou an 1954. M panse si gon antrenè ki pral pi aje ke misye ki pral jwe mondyal, se kapab ane 2022 sa menm, paske m remake m wè gen antrenè ki gen 71 an. Si m pa twonpe m, li kapab Tite, men m sonje ke mwen wè gen yon antrenè ki gen 71 an nan sa ki gen rapò avèk mondyal Qatar 2022 a. Sinon, Gaston Barro ka tou pèdi plas li kòm etan antrenè ki te pi aje nan sa ki gen rapò avèk mondyal. Gen antrenè ki te soti nan mondyal avèk ekip yo an 2018, men an 2022 yo tounen, sa pèmèt ke laj yo, yo avanse, e m kwè Tite, wi, si m pa twonpe m, se Tite menm ki gen 71 lan, m ap tounen sou sa, men e kanmenm Gaston Barro ap tou pèdi plas li kòm antrenè ki pi aje ki jwe koup di mond. E ann al wè jwè ki pratikman e pratikman pran katon jòn pi rapid nan sa ki gen rapò avèk mondyal, ebyen, genyen Jesus Gallardo ki se yon Meksiken, e misye te pran yon katon jòn, se te nan 15 segond. Match la demare, 15 segond ke match la li menm li genyen, li demare, misye te pran yon katon jòn. Lè sa, Meksik t ap jwe avèk la Swèd, se te an 2018, e match sa li menm li te fèt an 2018, Jesus Gallardo, misye se yon Meksiken, nan 15 segond nan match lan, misye te ekope de yon katon jòn. Ann al wè swit lan kòman sa ye, genyen Gorlukovic, misye ki se yon Ris, e misye te pran yon katon jòn tou, se te nan premyè minit lè ke match lan li te kòmanse. Se te yon match la Swèd kontre la Risi. E si n ap swiv, n ap wè ni Jesus Gallardo, ni Igor Lukovic, tou 2 mesye sa yo, yo ekope de yon katon jòn, se souvan fas a menm ekip lan, ki se ekip la Swèd lan. Genyen Gianpiero Marini, misye se yon Italyen, misye te pran yon katon jòn tou, se te nan premyè minit nan match lan. Lè sa te gen yon match Litali kontre la Polòy an 1982. Si m pale de jwè ki pran katon jòn pi rapid nan sa ki gen rapò avèk mondyal, ebyen ann al wè jwè ki pran katon wouj pi rapid nan sa ki gen rapò ak mondyal. Ebyen, se te José Batistuta ki te pran yon katon wouj, se te nan 56 èm segond lò de e lòske match la li menm li te kòmanse. Se te yon match Ekòs kontre Lirigwe. Li te pran l an 1986. Li te pran yon katon wouj an 1986 a la 56 èm segond. Se inik jwè ki pran katon wouj pi rapid nan sa ki gen rapò avèk mondyal, se José Batistuta. Nou pral wè la, peyi e ki pran plis katon wouj de 1930 jiska 2010, ebyen Brezil pran 11 katon wouj, Ajantin pran 10 katon wouj, Irigwe pran 9, Kamewoun ak Itali pran 8 katon wouj, genyen Almay ak La Oland ki pran 8 katon wouj, genyen Meksik, Tchekoslovaki ak Repiblik Tchèk, Frans, Pòtigal yo pran 6 katon wouj, La Hongri, Yougoslavi e Sèbi yo pran 5 katon wouj, Ostrali, Etazini, Kwowasi yo pran 4 katon wouj, Larisi, Inyon Sovyetik, Dànmak, Bilgari, Swèd, Angletè, Chili, Bèljik yo pran 3 katon wouj e poutan Bolivi, Paragwe, Turki, Kore di e la Kore di Sid, Aljeri, Afrik di Sid, Ondiras yo pran 2 katon wouj, Woumani, Otrich, Espay, Pewou, Arab Ini, Ekwatè, Irland di Nò, Kanada, Irak, Ekòs, Arabi Sawoudit, Lachin, Senegal, Sloveni, Jamayik, Zayir, Gana, Tinizi, Ikrèn, Angola, Polòy, Togo, Trinidad and Tobago, Kot Divwa, Laswis, Nijerya, Kosta Rika ak Lagrès, yo pran yon sèl katon wouj nan sa ki gen rapò avèk mondyal. Ann al wè yon lòt enfòmasyon ki konsène foutbòl, men sitou mondyal ki gen rapò a de 1930 a 2022 menm. Ann wè konbyen katon wouj ki distribiye pa tounwa. Donk a chak edisyon, genyen an 1930 Lirigwe te òganize, te gen yon sèl katon wouj ki te pran. An 1934, Litali te òganize mondyal, e se te yon sèl katon wouj ki te bay ladan l. An 1938, Lafrans, se te 4 katon wouj ki te bay nan mondyal 1938 la. An 1950, Brezil te òganize, te gen 3 katon wouj ki te bay. An 1954, Laswis te òganize, se te 3 katon wouj ki te distribiye. An 1958, Laswèd te òganize l, se te 3 katon wouj ki te bay ladan l. An 1962, Chili te òganize l, se te 6 katon wouj ki te bay ladan l. E 1966, Langletè te òganize, se te 5 katon wouj ki te bay nan koup di mond sa. 1970, Meksik te òganize mondyal lan, se te 5 katon wouj ki te bay ladan l. An 1974, Lalmay òganize, te gen 5 katon wouj ki te bay. E an 1978, Lajantin ta pral òganize mondyal, se te 3 katon wouj ki te bay ladan l. An 1982, Lespay òganize, se te 5 katon wouj ki te bay ladan l. E poutan, an 1986, Meksik ta pral òganize mondyal, se te 8 katon wouj ki te bay ladan l. An 1990, Itali ta pral òganize, te gen 16 katon wouj ki te bay nan mondyal sa. E an 1994, Etazini te òganize mondyal, se te 15 katon wouj ki te bay ladan l. An 1998, Lafrans òganize, se te 22 katon wouj ki te genyen nan mondyal sa. An 2002, Kore avèk Japon te òganize mondyal, se te 17 katon wouj ki te bay, e poutan an 2006, Almay òganize, se te 28 katon ki te bay ladan l, 28 katon wouj Almay, e an Almay nan mondyal 2006 lan ki te bay. An 2010, Afrik di Sid òganize, se te 17 katon wouj ki te distribiye, 2014, Brezil òganize, se te 10 katon wouj, e poutan an 2018 Larisi òganize, se te 4 katon wouj ki te bay nan mondyal sila. Ann al wè ekip ki pran plis katon wouj nan yon sèl match koup di mond, ebyen se Pòtigal nan yon match ke l t ap jwe kont peyi Ba, palan de la Oland, Pòtigal te bat yon gòl a 0-7, men l te pran 4 katon wouj an 2006, se te Costinha ki te pran l, e Boulahrouz, Deco, epi Van Bronckhorst, se misye ki te pran, e se 4 mesye sa yo ki te pran 4 katon wouj. E te genyen e ki te soti nan kan Pòtigal, e dizon, te genyen tou ki te soti nan kan La Oland. Te gen Costinha pou Pòtigal ak Deco, ebyen te gen Van Bronckhorst, e bò kote La Oland ki te pran se te 4 katon wouj ki te distribiye an 2006. Match sa te fini yon gòl a 0 Pòtigal ak Peyiba, e se te match te gen plis katon wouj ladan l nan zafè mondyal. Ann al wè ekip ki pran plis katon jòn nan zafè tounwa a. E fòk nou di Ajantin an 1990. An 1990, Ajantin te pran 3 katon jòn. Ok, li te pran 3 katon jòn, se te Guisti ki te pran l, Monzon, epi Dezotti. Poutan, an 98, e te gen 3 katon jòn e ki te bay, e se katon wouj, dizon, katon wouj ki te bay, Zinedine Zidane, epi Laurent Blanc ak Desailly ki te pran l. Pou Lajantin, te gen 3 ekspilsyon, se te Giusti, Monzon epi Dezotti ki te pran katon wouj sa yo. E poutan, an 98, pou Kamewoun, genyen 3 ekspilsyon, ebyen se te Kala, Song epi Etam ki te pran 3 katon wouj sila yo. Depi 1930 e a nos jours, genyen anviwon 173 jwè ki pran katon wouj deja nan afè koup di mond. 173 jwè ki pran katon wouj deja nan afè koup di mond. Pran kaye nou note, si n ka kenbe l nan tèt nou kenbe l tou. Ebyen, premye jwè ki te pran katon wouj nan afè koup di mond, misye rele Mario de las Casas, misye se yon Perouvyen, li t ap jwe pou Pewou kontre la Roumani an 1930, make sa. Premye jwè ki pran katon wouj nan afè mondyal, se te Mario de las Casas, misye se yon Perouvyen, misye t ap jwe pou Pewou, se te kont la Roumani misye te pran l an 1930. Se te premye katon wouj ki te bay nan afè mondyal. Men ann al wè premye gadyen ki te pran yon katon wouj, se te Gianluca Pagliuca ki te pran yon katon wouj kontre la Nòvèj. Misye se yon Italyen nan yon match Itali kont la Nòvèj an 1994. Make, premye jwè ki pran katon wouj nan afè mondyal, se Mario de las Casas, misye se yon Perouvyen, se te kont la Roumani an 1930, men premye gadyen ki pran katon wouj nan afè mondyal, se Gianluca Pagliuca, misye se yon Italyen, se te kont la Nòvèj, li te pran l an 1994. Loraj te mèt gwonde, nou prale anlè, yeah. Ann al wè abit ki distribiye plis katon wouj nan afè koup di mond, ebyen misye se Arturo Briuzio Cartel, misye se yon Meksiken, li ekspilse deja 7 jwè foutbòl nan 6 match lò de koup du mond. Lòt enfòmasyon ki konsène mondyal, piske n ap rapousuiv nou vè fen emisyon an, men fòk nou di pi jèn abit ki e kanmenm sifle nan afè mondyal, ebyen se te Francisco Materucci, misye se yon Irigweyen, misye te gen 27 an e 62 jou an 1930, misye e ki t ap sifle nan afè mondyal, Lirigwe t ap òganize, se te premye abit oubyen tou sèl abit ki te jèn nan afè mondyal, se Francisco Materucci, misye se yon Irigweyen, se te a 27 an e 62 jou an 1930. Ann wè abit ki pi aje ki sifle nan afè mondyal, ebyen se George Wheler, misye se yon Anglè, misye te kenbe siflè l, se te a 53 zan e 236 jou, se te an 1950 ke rekò sa li menm li te kenbe. Enfòmasyon, distraksyon, presizyon, se nou, li pa lòt. Men fòk m di w a chak enfo ke m bay la, rale kaye w, note, epi al tcheke. Si w kwè se manti, vin demanti nou nan yon kòmantè. Mwen di pi jèn abit nan yon mondyal, pi jèn abit nan sa ki gen rapò avèk mondyal, se Francisco Materucci, misye se yon Irigweyen, se te a 27 an e 62 jou, sa te fèt an 1930. Ebyen abit ki pi aje ki kenbe siflè l nan koup di mond, se George Rearder, misye se yon Anglè, e misye te kenbe siflè a, se te a 53 zan e 236 jou, sa te fèt an 1950, dèlò, pa janm gon abit ki rive nan nivo sa a. Ti koze mondyal Qatar 2022 tou chanpyon, w ap swiv ribrik la aktyèlman avèk Darvens Saint-Surin nan mikwo pou sèvi w. An nou al wè kèk lòt enfòmasyon ki konsène de nonb spektatè pa tounwa. Ebyen, tout afè, an nou al wè de 1930 jiska ane sila a, mondyal ki òganize yo, kòman spektatè yo menm yo wè l pratikman e kòman yo konn al e yo konn soti pratikman pou yo ale sipòte ekip yo e konbyen e peyi ki fè plis e bon wi e ki fè plis spektatè nan yon tounwa mondyal. So, bon, ann al wè sa la. Ann al wè sa, an 1930, Lirigwe te òganize l, ebyen te gen 18 match ki te jwe. Poutan, yo te anrejistre 434 500 spektatè. E poutan, an 1934, Itali te òganize l, te gen 17 match, yo te anrejistre 395 000 spektatè. An 1938, Lafrans te òganize, ebyen, te gen 18 match ki te jwe, yo te anrejistre 483 000 spektatè. An 1950, Brezil te òganize, e se te 22 match ki te jwe, Brezil te anrejistre 1 337 000 spektatè. De 1930 a 1950, se Brezil ki te fè plis spektatè, piske tout lòt yo te nan 434, 395 000, 483 000, men poutan Brezil te anrejistre 1 337 000 spektatè an 1950. La Swis òganize, te gen 26 match ki te jwe pou 943 000 spektatè. An 1958, La Swèd te òganize e te gen 35 match ki te jwe pou 868 000 spektatè. An 1962, Chili te òganize, 32 match te jwe, ebyen te gen 776 000 spektatè. An 1966, Langletè te òganize, te gen 32 match ki te jwe, li te anrejistre 1 614 677 spektatè. E poutan, se Langletè ki te pratikman jwenn do Brezil. Apre Brezil te kenbe de 1950 jiska 66, se li menm ki te gen plis spektatè. Bon, m ka di dèlò 1930 jiska 1962 ak Angletè ki vin siksede l an 1966 ki fè 1 614 677 spektatè. E poutan, an 1970, Meksik òganize l pou 32 match, se te 1 673 975 spektatè. Meksik te pase sou Langletè ak le Brezil. La sèl diferans se ke Angletè ak Meksik te gen 32 match ki te jwe, men pou Brezil te gen 22 match ki te jwe o Brezil. An 1974, Lalmay òganize pou 38 match, te gen 1 774 022 spektatè. Li te pase devan ni Meksik, ni Angletè ak le Brezil. An 1978, Ajantin òganize pou 38 match, se te 1 610 215 spektatè. E poutan, an 1982, Lespay òganize pou 52 match, li te anrejistre 1 856 277 spektatè. An 1986, Meksik òganize l pou 52 match, li te genyen 2 407 431 spektatè. An 1990, Litali te òganize pou 52 match, te genyen 2 517 348 spektatè. An 1994, Etazini te òganize l, te gen 52 match ki te jwe, ki te anrejistre de 3 587 538 spektatè. Fòk nou di sa pa t kanpe la, an 98, Lafrans òganize, ebyen te gen 64 match ki te jwe pou 2 785 100 spektatè, e se te kanmenm toutafè felisite pou Lafrans ki te kenbe espektatè yo solid. An 2002, Kore di Sid ak Japon te òganize pou 64 match, te genyen 2 705 197 spektatè. An 2006, Lalmay te òganize pou 64 match, te genyen 3 352 605 spektatè. E an 2010, Afrik di Sid òganize pou 64 match, se te 3 178 856 spektatè. 2014, Brezil òganize l e ankò, se te 64 match, 3 429 873 spektatè. An 2018, Larisi òganize, se te 64 match, yo pa sinyale konbyen spektatè ki te kanmenm vin swiv mondyal sa, men total la yo mete l 836 match pou 37 729 614 spektatè pou yon mwayèn de 45.131. Match ki te gen pi piti spektatè, se te yon match Roumani kont Pewou, te gen 300 spektatè a Montevideo nan peyi Lirigwe, se te an 1930. Poutan, match ki te gen plis moun nan, se te yon Brezil-Irigwe, te gen 199 854 moun, se te a Rio de Janeiro an 1950. B.I.B. baby. Yon atitid stresan, men lanmou s on ti jwèt resan, yeah. Nan pwen m bouje ladan, nan pwen m bouje, tande, tande. Tout moun sou pinga, depi w rete djanm ou sou pwen pa w. Talè jwèt la ka chavire, si w panse w fin jwe. Ou pral mande pou swiside, lè w fin betize, yeah. Pa vin mande m pou m repwase, paske jwèt ka kontinye. Ok, e nou rive nan moman pou nou mete fen avèk show an, piske tout sa ki kòmanse e gen yon fen. Pa bliye mesye ki nan mikwo avè w pou sèvi w lan, se te Darvens Saint-Surin, men an nou bay ti enfo sa tou piti pou nou di ke premye nèg ki te make gòl nan afè mondyal, pran kaye nou ekri sa, pran plim nou ekri, premye nèg ki make gòl nan afè mondyal e premye gòl ki fèt nan afè mondyal lan, se te le 13 jiyè 1930, se Lucien Laurent ki te make l, se te yon match Lafrans kontre le Mexique, Lucien Laurent se yon fransè. E poutan, lòt enfòmasyon ke n kapab bay, pratikman premye nèg ki fè gòl kont kan l, donk premye nèg ki fè gòl kont kan l, misye te jwe yon match, se te le 17 jiyè 1930, se te yon match Paragwe kontre Etazini, donk misye rele Aurelio Gonzalez, match sa te fèt le 17 jiyè 1930, se te premye nèg ki te fè gòl kont kan l. Men poutan, m te di premye moun ki te pran katon wouj nan afè mondyal, se Mario de las Casas, se te 14 jiyè 1930 nan yon match Pewou kontre Woumani. Moman rive pou nou ale, men avan n ale, ann salye Fensel Electronic ki toujou avèk nou, Profil Artist 509, e n ap salye tout moun ki pèmèt ke show sa l kapab sou pye e rann ke chak jou nou pote de machandiz, de pwodui ase enteresan e pou oditwa w lan. E n ap kwaze m demen wi la, si Granmèt la prete m lavi. Pa bliye non pa m se Darvens Cesrien pou te sèvi w. Pa bliye abòne avèk chanèl lan tou, pataje, like, kòmante. N ap kwaze m demen si Dye ve pou yon lòt emisyon san parèy. Babay tout moun, m renmen nou tout.